Renmen se pi bèl aksidan ki te ka janm rive yon kretyen vivan sou wout lavi. Nou tout pa frape menm jan, genyen renmen pou yo pote chans, konsa tou pou kèk lòt son ti vidal soufrans. Pafwa lanmou konn ba w bèl douvan pou koumanse gen kè kontan, kèk tan apre pou l sa mal fini. Lanmou mechan. Kote Dave la? Gade, yon jèn gason la, Dave! 2 jou m fè nan lari, gade po kann, tout nan lakou a, sachè dlo, yo pa fè anyen. Dave! Mesye oo. Dave! Kote jenn gason sa ye la? Hein? 2 jou m fè deyò a. W ap pede rele m byen fò non pa. Sa k pase? Se konkou vin ban m lan wi. Ah m fre. Se pa la kesyon fre. E pa w pa pale. Gon bagay w ap kache m papa. Kisa l ye la? Gon bagay w ap kache m. Mwen m pase nan jaden w wi. Kòman nan jaden? Non m pran vre. Gon bagay w ap kache m vre. La kouman w byen fre. Ebyen, se travay m ap chèche nan lari a pou ou wi. Ah, bon, e bale m travay bale. E nèg yo rele m anba la, m pral kote yo la. Lè vin, m ap wè, m ap tèlman klin la. Nèg, sa w pral fè kote nèg? Non, pa nèg yo ki rele m anba. A yon telefòn te ba yo ranje. M pral dèyè l. Bon, m ap tèlman klin la lè m vin la, m ap pwòpte la baz. M ta swete sa. Apre sa, Stéphanie anfòm? Stéphanie anfòm. Ah, ebyen ok. E se la nou yon pakèt banm bagay m pa konprann. La nou yon pakèt bagay m pa konprann. Jan m wè Stéphanie la, s on bon timoun li ye wi. Non, bon timoun li ye. W ap vin fè koze sou jenn tifi a non. Pa m ap vini, m lok m deyò a wi. Ebyen ok. M ap vini. M pral fè yon ti repoze m andan. Pa gen pwoblèm non. Dakò pitit gason. Ok. Se, gade kòman atè a ye wi. Pa m di, atè a pa pwòp. Èske se rete m ret avè l oubyen jeran l m ye? Sa m pa ka konprann wi. M pa konprann èske rete m ret avè l oubyen jeran l m ye. Kounye a si Yama tande e lakou m ap bale kounye a. L ap konnen se rete m rete avèk granmoun nan la. E jan m wè granmoun nan la, jan m wè l ap soti byen fre sa la, li gon fanm l ap jere wi. Si jodi a li ka konsa. Si pwòp zanmi w kraze fwaye w. Pou jan l te fè w konfyans pouki w arive fè l sa. Li te fye w ak mari l pouki w arive fè l sa. Lanmou mechan, l aji san pran tan. Kijan w santi w lè w wè l ap kriye w ta vle ede l. Poutan se ou k fè dlo pa janm ka seche nan je l. Lanmou tèlman mechan, l antre kote l pa t dwe antre. Lanmou tèlman mechan, konn mete w anfas gwo danje. Salut. Ou anfòm? Yeah, m anfòm. Ou pa di m ap priye, ou ka di m ap priye pou jou sa rive. Ki jou l ye la? Jou sa nou te rankontre? Pou m te konn rezilta k ap fè m sispann soufri. Ou t al konpoze? W ap tann rezilta? Se serye. E kòm se konsa m t ap konpoze, m t al konpoze. Ou renmen mwen, hein? Ou te konn poukisa w vin la? M pa konn poukisa m vin la. Se serye? Wi. Bon, nou menm wè sa n t ap pale, nou te konn tout bagay, jiskaske w te deside pou vin la. Ou poko dakò pou n renmen an toujou? Wow! Ban m yon chans, man. Ou di m ou renmen m certes, men. Men ou pap janm wè sa nan vizaj mwen. Menm ke m bèdè montre sa, ou pa janm wè sa. Men ban m chans m ka pwovoke lanmou ke m gen pou ou. Li difisil pou m kwè. Paske gason, gason pa janm gen madanm, yo pa janm gen mennaj, yo pa janm gen pitit. M pa vle demen si Dye vle pou m al soufri, pou m al di se lanmou ki mechan, se lanmou ki pa vle m. Si m te di w m gen madanm, ou t ap janm renmen avè m? Non, men li difisil. Men si m pa gen, m oblije di w ke m pa gen. Ama, m renmen w anpil non. M poko kwè nan bagay sa. M poko kwè nan bagay sa, Dave. M santi w bouke pase pandan se tan w fè pita ap mache fè ti chita. M ap tèlman rete non, manmi m pa vle m pran pye nan lari, ok? Ban m rezilta cheri. Rezilta kisa? Ke nou renmen. S on gwo gè la, gè mondyal. Ki gè sa? Ama avèk Nedji k ap goumen. Ou pap kwè m, ou pap kwè m. Ou te di m yo koupe tèt Douby, tèt Douby vole l tou. Non, non, wè, non, yo. Sa e bon lwa, m di. Bon, bon lwa, bon lwa. Yo, yo goumen. E m kou vin separe. Ama pete je Nedji. Li pete je konnya, lè Nedji pa ka konsa, e bon, mwen mennen l lakay li. Kounye a ou gen pou wè talè la m ka kòz avèk Nedji. Non, seye, bon, yo goumen baz, yo goumen. Yo bon, bon, mwen kou separe. Bonsoir. Madam, bonswa, fò ta bon. Aye, m pa janm. M fin pale anba avè w, m pa janm wè. M fin pote kòb ba ou, fò m ta ba w. Ta pote kòb ban mwen. M pa di w kòb la pa enterese m. Sa ki enterese w? Ah, m ap tann ou, ou pa janm pull up nan bendo m bagay sa yo menn. M gen yon mwa depi m pale avè w, ou pa janm di mwen, ou pa janm pull up nan bendo m bagay. M te pale yon bagay avè nou, kounya m vin pote kòb ban nou. M te pale yon bagay yon mwa avè w, menm yon jou ou pa fè avè m. Ou pa janm pull up nan bendo m. Pou m tcheke yon lòt moun. Ah, bon, m te mwen, m te sou sa monchè, bon, m di w pa pull up nan bendo m, bon, ou konn lakay mwen, pa pull up nan house mwen bagay. M byen ap tann ou. Men sa toujou rete ale pa li menm. Li pa, Yo, pa pale avè yo menm. Non, men misye mwen, misye mwen. Misye egare li ye, misye egare li ye. Egare, men depi gen kòb frè, pa gen egare la non. Egare li ye. Misye kanpe sou fake sa. Ann ba li cheri, ann ba li. E kòb la m pote, si mwen misye kanpe sou fake, si l pa dakò. Fake? Ah, fake e plim. Konbyen kòb, konbyen kòb ou pote? Lè ou vin dakò nou renmen, m ap mòde w sèl kote. E pa vre. Ou fè m ri. Wè kote sa m, kote sa m ap mòde w la? Bon, m pa di m ap rache l non. E gwo bout zen. M pa ka soufri anpil non. Ou ka soufri anpil? Yon moun ke m renmen, ou ta sipoze soufri pou li anpil. Kòman fè nou menm gason nou toujou prè pou n fè fi soufri? Non, mwen kwè si m gen w nan vi pa m, m pap fè w soufri. Se serye. Ou kwè sa? Non, m ap toujou la pou ou. W ap toujou la pou mwen? Lè fini tou, pou yon moun, pou m pa ta toujou la pou ou, fò m ta gen plizyè mennaj, e sa pa nan ide m. Bon, depi m fin gen w la, Jezi mèt vini. Wè sa w di m nan la, m pa kwè nan ou. Se serye, la fin di mond mèt rive. Kòman la fin di mond fèt e mèt rive a? Paske moun t ap chèche a m jwenn li. Ou kwè sa? Wi. Nou menm gason se konsa nou toujou di. Kòb? Nou te negosye deja. Yo, kòb la pa enterese m non, m te di manzè l ap fè mwa avè m, li pa t vle. Manzè menm ta ba kòb li baz. Yo, fè m pase pwa m bay manzè non menn. Manzè pa pran pran bendo m non menn. Oh, ki bagay sa? Oh. Cheri, kot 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 kòb la? Se sa. Yo, m pa nan fè manzè non papa. Yo, m pa nan fè avè l. Tout bagay, tout bagay. Ou pa bezwen gade anvlòp la ladan. Sa, ki pa voye? Yo, yo, m pa nan fè kòb la non papa. Degaj w fè sa w fè. Egare, se yon obè. Epi, se, Sa ye? Yo pa la met. Sa ye ki pa voye? Pa la met, pa la met. Antouka Saskia wè jan mesye yo kanpe. Mwen se ke m pa envesti kòb mwen pou granmèt. Mwen si m pa enterese, di m epi pou m tcheke yon lòt moun, paske gen lòt moun. Ou pa yon bon nouvèl, ou pa yon bon nouvèl. Ki nouvèl? Depi penitansye? Cheri, m pap ba w manti. Wè nou menm, si w bezwen konnen yon enfòmasyon de yon moun, nou ka ba ou l. Men nou pa kidnapè. Kidnapè moun nou pa ka ba. Eh, manje, manje kay moun, m pa manje kòmsi manje kay moun. E pa tout bagay pou y ap konnen, men sa w ap di la menm. Non, mwen m pa kidnapè non papa. Men sa n ap fè, sa n ap fè. N ap fè w jwenn de moun ki ka fè sa pou ou. Men m pa konnen si w prese m t ap tou al mennen w, al mennen w kote nèg yo. Ebyen m tou la wi, tou mennen m, paske kòb mwen nan men nou deja. Kòb sa w bay la, e kòb pou m fè w jwenn nèg yo wi. Oh. Ou ko bay kòb la? Ou bay tout kòb sa. Tout kòb sa. E, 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 al kidnape l, al kidnape l, al kidnape l. Kòb la ap separe pou lòt. Kòb separe a. M pa di w kòb sa e kòb pou m fè w jwenn nèg k ap kidnape depi kou a. Epi bon, ok, depi w fin travay la. Depi w ap mennen nou kote pou nou. Bon, ti bagay, tande. Nou genlè panse kidnapin fèt nan jwèt konsa. Menm si se pa menm ki foumi non, se pa piti se nan tou pèdi wi. Nèg sa m pral fè n jwenn nan, li ka menm koupe tèt nou epi pote ba nou. Son ti ane. Ann ale, ann ale. Bon, e sa n ap chèche? Nou t ap byen kwit wi. Wi, lanmò, lanmò, lanmò. Ann ale. Amen. Yo, mwen, yo, mwen byen wa. Gade. Ale, baba. Mache devan ou. Ou fè menm non. Ou tou deja di ou bon ti fanm deja. Kòb sa, kòb sa byen itil ou. Kisa? W ap ka bay fanm nan kòb. Sa sa m ye? Se de ou ka m ye? Papa. Man, oh. A kòb mache frè. M tande w, m konprann ou. M ta swete tout sa ke w di yo. M pa vle tout sa ke w di yo pou yo pa reyalize vrèman. Non, y ap toujou la. M p ap bay manti. M ta swete sa e m ta swete w pa fè m soufri. Non, pa gen soufrans non. M pa vle pou al twonpe m avèk yon lòt fi A ki kè? Ou panse gon lòt moun ki pi bèl pase w? Ou panse sa? Wi, m panse sa. Non, sa pa nan ide m non. Vrèman, ebyen ok. Mwen asepte w nan vi m. Madanm pa m. Waw. Se si. M konn m ka bo w kounye a. Vrèman. Pa gen pwoblèm. Waw, m renmen sa. M dakò sa. Dakò. Se madanm mwen, pa vre? Vrèman. M ka touche w kote m vle. Pa fini man. W ap ban m sa. Kòm ou te di w pa p rete, ban m al pran. Non, m prale paske manmi m te di m pa rive. M pa rive demen. Dakò. 7 è a la, m pa konprann lè a la non papa. Ou toujou pa konprann lè menm. Ou toujou pa konprann. Sèl sa, ou p ap soti pou al brase, ou toujou pa konprann lè. Sa, sèl sa sèlman ou konprann. Lè a plase nan men nou la nèt menm. Sa. Yo, mesye, sa k gen la? Ou gen, mesye. Mafya. Depi w wè sa, a e de bagay ou pot pou nou la, de manje. Nou pa manje, nou pa bouyi. Ah, monchè, men, jan medam sa anfòm la. Medam, medam, pa la, pa la. Ou di sa k gen, men. Mwen ba m vin jere la, mesye. Lè m konnen, depi m Yo, di poze, pa vle poze. W ap mouri, men. Yo, pa, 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 oh, twò, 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 nan zòn mwen, men, oh. Mesye, m konnen, depi m jere ti afè, tout bagay ap fèt. Nou pa nan ti afè, nou pa jere ti afè isit. Eh, sa ti afè, sa ti afè, tande papa. Ou di konsa pa pale poze. Ou ka fè frè a. Mwen ok frè. Èske ou ka fè 1000 baz? Mwen ok baz. Fòk ou ka fè 1000 frè. Mesye, ban m di nou mesye. On moun medam yo byen kidnape la. Kidnape, m pa nan touye nou. Avè nèg a patnè m ye tou. Eh, ou pa figi misye baz. Ou pa figi misye menn. Figi touye a di a menn. Talè mesye, kisa nou vin fè la? Mache nou vin fè la oubyen nou vin negosye? Nou vin negosye yon bagay. Ebyen n ap poze nou pou nou negosye pou nou di kisa k ap pase. Misye kòmanse nève m la. Medam, medam, medam vini. Ou cho! Medam yo bezwen kidnape yon moun. Ou renmen kòb twòp. Ou se pa wè kidnape sèlman, ou konnen gen lajan. Ah monchè, ou konnen fòk gen sa. Bagay konn fèt san lajan menm. Nèg la menm kisa m sou yo menm, ou cho. Lè konsa. Ou bezwen wè sa w di a frè. Ou konn sa. Fòk ou ka peye tande baz la. Ou mèt demake misye ka fè nou fè aksyon la tande baz la. Ebyen ok. Kote w kontre avèk stil de nèg sa menm? Lè w ap vin nan bindo nou pa pou nou pa avèk jan de nèg sa tande baz la. Nou m ap kite medam yo pale avè m. Mesye pale avè m. Pale avè m. Avanse non, kiyès k ap gen lapawòl avan? Ale pale, mèt pawòl la, pale, pale! Patnè w bezwen kidnape tou senp konsa? M poko wè, m poko wè. Fòk ou di m dabò konbyen w ap negosye. Byen rapid, pa gen tan la non. Èske w kwè, èske w kwè w gen sa? Èske w kwè w gen sa? Jodi a la n ap pote misye ba ou depi sou sa monchè. Mwen m pale mesye nou menm n ap negosye avè m. Èske w wè sa? Sa pa yon jwèt ladan, ou ka del fè misyon an li menm. Bonswa Chnati. Bonswa, kòman w ye? M anfòm. Sa va byen. Ou konnen, kote cheri? Depi. Kote w al la? Ah, m ap rete toujou la. Vrèman? Ok. Wi Chnati, sa se Dave. Se moun sa ke m t ap di w la. Ah bon? Wi. Dave, ou konnen m t ap pale w de li menm. Cheri, sa se Chnati. Ebyen dakò. N ap pale aswè a. Dakò. Yeah. Bye. Sa w gen gade m konsa Chnati? Kòmsi de jan granmoun sa ou renmen an? Chnati! M konn te pale avè w deja. Sa w te di? Mwen menm m pa renmen l non. Woy Chnati, li, jan l pale avè m, m gen kwayans nan li, m pa kwè l ap fè m yon bagay ki mal, m pa kwè ke l pral fè m soufri. Li di m li pa gen madanm, li pa gen mennaj, li pa gen pitit. Li di w, men se pa wè w wè. Byen se vre Chnati, m pa wè. M renmen l Chnati. Ma chérie, ban m di w, mwen pa renmen de jan de moun sa yo. Sitou moun lè yo gen cheve, sanble ti bredjenn, epi sa k te pase w menm? Ou konnen manman fè tansyon lè fini epi de jan de moun sa yo pral prezante l. M konnen, m konnen Chnati. Men èske m pa kwè m renmen l? Ou pa kwè m renmen l bagay? Men ok. Chnati, m santi ke w pa kontan. Non, m pa kontan. Kisa m pral fè Chnati? Men pa de jan de moun sa yo pral. Ou konnen w fèk soti nan bagay pale anpil deja. Chnati, m gentan di l wi. M gentan di l wi. Ou gentan di l wi. Poukisa w ta rete kouri a reponn li rapid konsa? Non. M pa t kapab ankò Chnati. Ma m pa renmen chwa sa pou ou. Si m te ou menm m t ap pran pasyans. Chnati, m kwè m di w, ou poko konnen l, ou poko abitye avè l. Mwen m di w m pa dakò. Jou w ap konnen l Chnati. Sonje m pale w, w ap, piga lè malè a rive w, epi pou w ap vin kote m. Men Chnati, kisa pou m fè? M pa renmen l pou m di w. Nou pa gen pwoblèm mesye. Pale nou. Konbyen kòb n ap fè sa pou mwen? Konbyen kòb n ap fè sa pou ou? Kesyon sa ou konnen fòk ou gen nan men w. Èske w pre Pe enpòt sa nou mande w la pou lage l nan men nou. Paske fòk pòch nou ranpli, fòk pòch Joe a ranpli. N ap negosye. Sa w panse de yon 100 000 dola? 100 000 dola? Mèt Alice, ou pa konn bagay yo. W ap reflechi menm. E pa nou ka mouri la la, e pa nou ka mouri. E paske mwen nou trè nan sans mwen la, sa vle di gen lòt jan m ka negosye avè nou ba. 50 m gen. Pa nan 50. E pa nou ka mouri la, e pa gwo misyon m pral antre la. Misye poko bezwen wè nou de monchè, m pa ka bay 50 ki bay. Ebyen ok, m pa gen pwoblèm. 100 000 dola sou konbyen jou n ap ban m travay la? Ah, rapid, rapid, nou pa nan konte jou avè w, rapid, ou ba nou l maten, aprè midi travay ou. Men men tanpri, nou fè travay nou. Ebyen ok, m swete sa. Wi, men a kondisyon devan lajan m pa pli non. Sa k pase, w ap ba nou avan oubyen kòman w ap jere sa? Hein? Paske fòk travay la fèt cho oubyen. Pale avè nou. Hein? Paske nou pa gen anyen nan pòch nou la e nou bezwen travay. Ou konnen travay yo fòk nou trase plan, fòk nou imajine. Konsa fòk nou gen nan men nou. Pase men w ap pale, fòk ou mete yon avans nan men nou paske bagay yo pa fèt konsa ou konprann. Non mesye, nou pa bezwen avans. N ap travay, depi nou ban m travay la rapid, m ap annik pot tout kòb. Nou di n pa jwe devan lajan nou sèlman. Ah, ou pa la Rose, Rose mechan, Rose. Gad, gad, gad sa l ap moutre w la. Nou tande sa l di a. Fòk ou dekri misye ba nou. Men foto misye. Ah, yon kadè n ap pote sa ba li byen rapid. Anyen pa gen danje. Ou mèt ale, ou mèt ale. N ap jere sa. Mwen lage nou. Byen. N ap tann ou. Enben ok. Depi tout travay fin fèt, n ap call ou. Pa gen pwoblèm. E w vire gad dèyè nou. Sèlman nou pa travay konsa konsa non. Travay nou gen san ladann tou. Enben ok, n ap ale. Dakò. Yeah. Ou pa wè ki foto baz? Ou genlè pa wè ki blòdè? Men ki bagay nou te sa men kòb e san li. E nèg ki menm ke sa frè n ap pran kòb la baz. E nou ba nou anfòm tou papa. Men baz, m pa kwè m ap ka fè aksyon sa non. M pa m pa nan kaka nou fè. Nèg la te jere nou byen men nèg la. Ba nou 200 000 men nèg la te ba nou 20 ti kòb pa m. N ap pran kòb la men n ap jere sa nan lòt fason baz. N ap met may pou nou jere sa. Nou p ap ka kite kòb la ale men nou p ap ka blo. Nou p ap pale. Blo, blo, blo baz la men. Paske nèg la ap jere nou bò lari a. Konprann? Ebyen fòk nou kòmanse al met kontwòl pou nou.